Nou pral deklare yon lòt sòm ki pou chase madichon ou gen dèyè w la. Le Psaume 53. Sòm 53. Moun fou di nan kè yo pa gen Bondye. Yo tout fin pouri, y ap fè yon bann mechanste. Pa gen youn ki fè sa ki byen. Bondye rete nan syèl la, l ap gade lèzòm anba pou l wè si gen ladan yo ki gen konprann, si gen ladan yo k ap chache l. Men, yo tout vire do bay Bondye. Yo tout, yo mete tèt ansanm pou fè sa ki mal. Pa gen youn ladan yo k ap fè sa ki byen. Non, pa menm gen yon sèl ladan yo. Bondye di, Moun sa yo k ap fè mechanste, se konnen yo pa konnen. Yo rete y ap souse pèp mwen an pou yo kab viv. Pa gen youn ladan yo ki rele non mwen. Men tou, yo pral sezi, yo pral tranble san pa gen rezon pou yo tranble. Menm Bondye pral kaye zo tout lènmi w yo. W ap fè yo wont paske Bondye lage yo. O! Kilè Bondye va soti sou mòn Siyon an pou l delivre pèp Izrayèl li a? Lè Bondye va fè pèp li a kanpe ankò, pitit piti Jakòb yo pral fè fèt. Se vre wi, pèp Izrayèl la pral kontan.